Haitian music, what case? Li pa parèt yon ane ki k ap fasil jan moun panse a. Sur le plan entènasyonal, e anpil moun va gen perèz pou vwayaje. E y ap gen rezon. Anpil moun ki aletranje ap vle antre Ayiti tou. Oh! Pandan 2020 an. Poukisa? Nivo perèz la. Ah, ok. Tèlman y ap viv dan la, y ap viv dan la pè. Ok, wi, wi, ok, wi, wi. Y ap vle pou yo antre Ayiti. Ok. Sonje, tout rechèch ki fèt, mesye yo pa vle di sa. Nou, ou menm, antanke inisye, ou konnen gon katastwòf ki iminan. Ou konn sa? Wè, yo pale de sa. Men, move bagay. Popilasyon pa konn sa. Jenès la pa konn sa. Wi, gon katastwòf ki iminan. Men nou p ap di ki katastwòf li ye. Men inisye yo konnen l. Li enpòtan, e n toujou di sa, ann oryante elan kè nou vè le byen. Ann pa kite nenpòt bagay, bagay ki san sans, gache oubyen gate solidarite, fratènizasyon ki ta dwe egziste antre nou, les frères, les sœurs, nou menm les Haïtiens. Paske nan jou k ap vini yo, nou pral bezwen solidarite a pou nou siviv antre youn ak lòt. 2020, se yon ane ap gen ti brouyay politik, men anpil moun ap plis fokis sou katastwòf la. Sa k fè politikman p ap vrèman gen gwo brouya, se paske katastwòf la, li iminan. Nou bezwen solidarite antre nou. Fò gen solidarite. Le moment viendra, et il viendra, kote tout moun pral chache solidarite antre nou. P ap gen ni opozisyon ni pouvwa. Nou tout pral oblije met tèt nou ansanm. Si n ap bwè yon sachè dlo, w ap bwè mwatye, w ap ban m mwatye. Le moment viendra. N ap oblije viv dans la solidarité. Paske moman an, le moment, moman an pral mande sa. E l ap avanse sou nou. Yonel, 2020 an, gon pakèt bagay ki parèt nan as la, sitou pou Ayiti. Pandan 2020 an, Yonel, gon gwo towo nan Amerik Latin nan k ap pran frap. Men se l ap pran frap la pa yon konbinezon. Yon gwo towo nan Amerik Latin nan. Gon frap l ap pran pa yon konbinezon pandan ane 2020 sa a. E tout moun ap etone. 2020, nou antre nan 2020 an. A gran pa. L ap avanse sou nou wi, katastwòf la. 2020 an rive, Lyonel. Se yon ane anpil jèn pral enterese dans la politique. 2020 an sa k parèt devan n, nou wè se yon ane, l ap yon ane pwofesyonèl, anpil jèn pral vle, ou pral wè gon dezi, anpil jèn pral kòmsi, e kòmsi yo t ap dòmi. Y ap konsyan ke yo an reta, yo pral vle aprann yon bagay. L ap yon ane pwofesyonèl osi. Bon bagay. 51èm lejislati ki pral vini an, se plis jèn k ap anba a. Anpil ansyen nèg ki la yo, non sèlman gen kanè k ap tann yo nan 2 zan. Ah bon? Gen kanè k ap tann yo nan 2 zan. Segundo, majorite silansyez la pral ba yo monnen pyès yo. Men pa gen kanè pi bonè, non? Lè n pale de kanè, se lè yon nèg al nan eleksyon, wi. Ah, ok. Ou wè 7 moun ki vote w. Ah, 2022, ok, ok. Lè w al nan eleksyon, ou wè se 7 moun ki vote w. Ou antre anndan, ou popilè. Ou di w popilè. Madanm ou akonpanye w, madanm ou pa vote w. Paske madanm ou wè se yon demagòg ou ye. Ebyen sa k pral rive pou 2022, 2020 an. Maison Medopes. Yo pral vanje youn nan disip yo ke èg la plane sou li. Men an menm tan, n ap voye yon mesaj pou Lèzetazini Damerik, ki se peyi, youn nan peyi ke nou renmen, apre Ayiti. Sa nou wè nan pwofesi a, selon etwal yo, gen anpil atak k ap prepare pou yo frape anndan Etazini. Pa etonan. E jodi a, nou tou voye mesaj sa bay Lèzetazini, ki se peyi kè nou. Fò yo mete alèt maksimòm paske gen anpil atak selon etwal yo ki pral frape anndan Etazini. Atak la e pa deyò l ap soti. Si èg la ap mete lòt èg anlè, non. Se eglon yo yo pral vanje sou yo. Sa vle di se ameriken yo. Yo pral vanje. Bon, dayè, nèg yo di sa. E atak la se anndan. Pare kò yo. Anndan Etazini pral soti. E wi, y ap vanje vre. E jodi a, nou lanse mesaj sa bay Etazini. Pou yo trè vijilan, pou yo mete alèt maksimòm. Paske sa k parèt nan etwal la, nan liy medyàn nan, Ebyen, la maison Medo-Perse vengera. E lè n antre anndan pwofesi 2020 an, nou wè la fumée et le feu prendra la place de l'encens et la prière. Sa trè enpòtan. Parabòl. Sa se parabòl li ye. La fumée, e wè m peze sou li. E pou lè sa rive. Lè sa, lespri nou pral eveye, n a konprann m te di sa. La fumée et le feu prendra la place de l'encens et la prière. Une ville turbulente connaîtra un bain de sang. Sa tou fò n kenbe l. Une ville turbulente connaîtra un bain de sang. Tout eksplikasyon yo nan men m wi, men m chwazi bay li konsa. Pase langaj satirik la m renmen l. Dezyèmman, l'un des disciples volera sous les ailes de l'aigle. Sa e pou Ayiti wi. L'un des disciples volera sous les ailes de l'aigle. Un renard a ses cartes en main et joue le jeu. Pou Ayiti. Un renard a ses cartes en main et joue le jeu. Ou wè m peze sou li. Un Mérovingien prendra le pouvoir. Sa trè trè enpòtan wi. Sa li menm son pwofesi k lanse. Un Mérovingien. An Ayiti alò? Wi. Alò, te, alò, bon. Talè, lè w pale de la fumée et le feu, se an Ayiti tou? An Ayiti. Ok. Sa e pou Ayiti. Ok, ok. Un Mérovingien prendra le pouvoir. Prendra le pouvoir. Kounye a, moun yo pral chèche konnen ki sa ki yon Mérovingien. Paske sa trè trè enpòtan. Wè, wè, wè. Paske bon, wè. Pwofesi 2020 an, li lanse, fò n eseye konprann li. E lè n reflechi, lè nou gade, nou wè ane sa a, selon siy ki parèt nan etwal la, enèji k ap devèse a, pa bliye, planèt dominant ane sa a, se lalin. Akoz de Gabriyèl, ki se arkanj titelè ane a. Mezanmi, swiv sa pou n wè. Se yon ane k ap gen anpil moun ki pral soufri maladi foli 2020 an. Paske enèji k ap devèse, enèji k ap devèse 2019 la, li te pèmèt enkib sikib yo te bezwen anpil san pou yo te rejenere yo. W ap wè se yon ane yo fize plis moun. E m te di l 2018. M te di l, m te di m p ap swete nou bòn ane non. Paske ane a p ap bòn. Anpil moun pral tonbe. Eyayayayaya. 2020 an, li pa parèt yon ane ke k ap fasil jan moun panse a. Sur le plan entènasyonal, e anpil moun va gen perèz pou vwayaje. E y ap gen rezon. Anpil moun ki aletranje ap vle antre Ayiti tou. Oh. Pandan 2020 an. Poukisa? Nivo perèz la. Ah, ok. Tèlman y ap viv dan la, y ap viv dan la pè. Ok, wi, wi, ok, wi, wi. Y ap vle pou yo antre Ayiti. Ok. Se youn nan rezon nou menm, les frères haïtiens, de 86 a 2020, nou fè prè de 34 an n ap goumen, fè yon pakèt bagay. Men pandan 2020 an, ki se yon chif de la stabilité, chif de la terre, chif de la carré maternelle, li enpòtan pou n ta reflechi. M kwè ke konsyans nou, la conscience cosmique, voire la conscience divine, l ap touche konsyans imèn nou pou nou wè bèl peyi sa Inieris yo kite pou nou, Fenisyen yo kite pou nou, rive nan Tayinos yo, malgre diferan n ka genyen, men ann voye yon lòt sinyal pandan ane sa a.